Alo, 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 paran m yo, zanmi m yo, ki jan nou ye? Se Miss Gérard Sévère ki vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo sa, l ap baze ki jan pou nou fè yon rapò si w fè yon aksidan e ki kote pou w ale e ki jan pou ede tèt ou, ki sa pou di lapolis lan si w ta fè yon aksidan. Ok, so rapò yon aksidan nan lapolis, nan lapolis, ok? Kon, premyèman, make sure ke nou konnen ki kote yon police station ye. Nou konnen nan Florid lan, nou kondwi, nou pran highway. So, mezanmi, make sure nou konnen kote police station ye, sou Kissimmee, sou Orlando, sou Tampa, sou Miami, sou Jacksonville, whatever kote w ye nan Orlando an, ou ta dwe konnen police station. E menm si w pa abite Orlando, ann di w abite Brooklyn, ki kote stasyon an ye? Èske police station sou Flatbush? Èske l nan Canarsie? Èske l nan Manhattan? Èske l Queens? Whatever kote w ye an, ou dwe konnen police station. Menm si pa pou aksidan, ou ta dwe konnen kote police station an ye nan zòn ou. Ok, so kounye a la, kisa polis yo la? Poukisa polis yo la? M konnen nan kilti nou, nou toujou panse polis yo la pou yo arete nou, pou yo tire nou. Bon, pa tèlman. Pa tèlman, se vrèman, premyèman, premye travay yo se pou yo pwoteje citizen nan kominote an. Kisa kon citizen? M p ap di w citizen ayisyen, m p ap di w citizen ameriken, mwen menm m ap di w sitwayen. Sitwayen, sitwayèn, so yo la pou yo pwoteje moun nan kominote an. So yo la pou yo pwoteje w, yo pa vrèman la pou yo tire w, oswa pou yo fè w mal, sa pa vrèman se konsa yo fè. So yo la pou yo pwoteje nou. So mezanmi, konnen ki travay moun yo fè, ki travay polis yo fè, ki jan sa pou yo fè nan kominote an. Ok, so sa se yon videyo an pral baze ki jan, sou yon aksidan, li pral baze sou yon aksidan, ki jan ou rapòte yon aksidan, ke se nan stasyon w ale, ke se avèk polis lan w ale, se menm bagay la y ap poze w. So m ap fè ti videyo sa pou m ede nou, ok? Hello, how can I help you? Hello, how can I help you? I was in a car accident. My car was hit by another person that did not stop. Were you involved in a hit and run accident? Yes, the car hits me and the driver kept going. I need some information from you. What was the color of the car? What color was the car? It was red. It was a red car with two doors with dark windows. What is the make of the car? Sorry, sorry, I don't understand you. Sorry, I don't understand. Name of the car, like Lexus or Toyota? It had four circles. It had four circles, silver, with BMW on it. Where was the accident? I was getting off 408 on John Young when the driver hit me on the right side in the back. What time was the accident? I can check the security camera in the area. It was about 7:45 p.m. I will need your personal information, please. I need your name, address, and number to call you. My name is Lovely Paput. First name, Lovely. Last name, Papout. Here's my license with all my information. What is the best number to call you at? My cell number is 890-456-1010. My work number is 254-890-1618. Please check to see if the information is correct and sign your name, and we will call you as soon as we have some information. Yes, all information is correct. Thank you for your help and have a good day. You are welcome and have a good day too. All right, e tout moun, se sa m te gen pou nou. M ta swete videyo an te vrèman ede nou. So fè m konnen ki lòt videyo m ka fè pou nou, ki ka enterese nou, pou ki ede nou ki jan pou nou siviv an Amerik. Ebyen, se te Miss Jérôme Sévère. À bientôt.